Nou pral pale de de mo, de de pwonon ke nou pa t janm pale de yo, ki se usted y ustedes. Poukisa e kounye a m pale, m pa t pale nan lòt vèb la avè w, e de li? Nòmalman, paske aprè videyo kou nimewo 5 lan, nimewo 4 lan dizon, ben, li pral pase pou 5, paske m ap met videyo sa avan, e nou sipoze konnen ke nòmalman lè nou pral fin la, nou pral kòmanse nan konvèsasyon. Sa vle di, fò nou konnen usted y ustedes, paske yo la pou, se vouvoyer, se fòm nan espanyòl lan ki vouvoyer moun nan, courtoisie. Ok? Kote ke a la troisième personne du singulier, ou jwenn usted, kòm si w ap pale avèk yon pèsonaj, yon moun ou pa rekonèt, epi w ap mande l kòman l ye, ou ka mande l, ¿Cómo estás usted? Ok? Paske se moun ke ou pa rekonèt, ok? Ou vouvoyer moun nan. Nòmalman, an fransè, nou tout konn sa, menm an kreyòl, gen fason pou pale avèk granmoun. Gen fason pou pale avèk pèsonaj yo, moun ou pa rekonèt, yon moun ki pa manm nan fanmi w, ki pa zanmi w, ok? Ou sipoze vouvoyer l. Ou mande moun nan kòman li ye, en le vouvoyant. Ou pa di l ¿cómo tú estás? Non. Non, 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 non. ¿Cómo estás usted? La, ou pale avèk moun nan avèk respè, ok? Avèk courtoisie, excuse-moi. E pou pliryèl, pou troisième personne du pluriel, ou jwenn ustedes, ustedes, kote ke si gen anpil anpil moun la, ou itilize l ustedes. Ok? ¿Cómo están ustedes? ¿Cómo están ustedes? Ok? Ou itilize ustedes pou fòm pliryèl lè w ap pale avèk yon moun ke ou pa rekonèt, li pa manm nan fanmi w, ok? Lè w ap pale avè l avèk respè, avèk koutwazi. Mwen di l nan tou lè de paske gen moun ki pral on ti jan bagay. Non, mwen di l tou lè de fwa, menm si menm bagay la l siyifi, pou nou ka konprann. Paske se kreyòl la e konsa li ye. Kreyòl la, mo yo, ou pa ka lage yo nenpòt kòman. Ok? Bon, n a di m sa nou panse de pati sa yo. À bientôt, mes amours! Mwen vle nou konprann, mwen vle nou tande. Sa k fè mwen di chak mo yo yonn aprè lòt. Se pa li m pa ka li l byen. Se ke mwen bezwen nou tande chak son yo. Paske m fèk kòmanse avè nou. Avan m pa, wè jan m ap pale lang nan la byen rapid, lang pa m nan, lang kreyòl pa m nan, wè jan m ap pale l byen rapid, paske mwen gentan konnen sa m ap di an, m gentan, bagay li. Se te kreyòl m t ap ansenye nou, m pa t ap ka pale vit konsa. Èske nou konprann? Men kòm se yon lòt lang m ap pale avè nou, okòmansman m pa sipoze ale rapid. Si m fè sa, se mechanste m ap fè nou. Se ke m pral fè nou pran tan, nou pran anpil tan pou nou chache konprann sa m pral di a, men non. Men m pran chak mo yo yon fason diferan.